E jodi a, sa fè m plezi ke atravè pati politik sa yo ki la jodi a, se majoritèman des jeunes ki fè pati de ekip ki reprezante pati politik sa yo. Donk, se yon gwo plezi pou nou. E nou panse ke nou dwe kontinye travay tou pou ke nou ankouraje aske lòt pati politik yo lese plis plas a la jenès. Paske jodi a, nou bezwen tande yon lòt diskou, nou bezwen pran yon lòt wout, men nou pa ka fè l a menm moun yo ankò. Paske menm moun yo, nou pa ka fè l a menm moun yo sèlman. Menm moun yo ap toujou ban nou menm rezilta yo. Il faut qu'il y ait du sang neuf. Jwè nèf. Se sa ke nou vle. E jodi a, nou panse ke, alò, atravè Koze Jèn yo, fòk m di n sa, gon ansanm aksyon, anfèt, se sa les objectifs, certes, men gon ansanm aksyon ke nou poze tou ki tann vè objektif sa yo. Kòm pa egzanp, n ap pale de sa ke jèn yo genyen kòm revandikasyon. An 2018, nou òganize yon evenman ke nou rele, nou lanse yon evenman ke nou rele Causerie de la Jeunesse, kote ke nou travay sou yon dokiman ki rele Cahier de doléances de la jeunesse haïtienne, ki egziste, e ke pati politik yo, si nou bezwen, nou kapab genyen aksè a li. E dokiman sa a ta pral, nou ta pral an 2019 fè yon mizajou de dokiman sa a avèk yon ansanm òganizasyon de jenès, pami yo Sogeprod, ki la ansanm avèk nou, ki te patisipe nan mizajou ke nou t ap fè sou Cahier de doléances lan. Se te nan kad dezyèm kozri an. E cahier de doléances sa a, jan m di nou an, ki ajou, ki la jodi an e ke nou ap itilize. Nou genyen yon ansanm de fòmasyon ke nou fè pou jèn yo, paske jodi an n ap pale de jèn yo ki pou entegre espas desizyonèl yo. Donk nou panse tou, se pa paske w jèn sèlman ke w bezwen nan espas yo. Nou panse pou ou ale pou fè mye pa rapò a devansye nou yo, il faut que w sifizamman konpetan. Il faut que ou sifizamman prepare. E nou genyen des séances de formation ke nou fè pou jèn nou yo, pa sèlman les jeunes de Koze Jèn yo, men tout jèn ki enterese a seri de fòmasyon nou yo, nou fè yo kòm pa egzanp, paske si n ap fè pwomosyon pou jèn yo entegre espas yo, pwobableman gen de jèn pami nou ki pral kandida. Donk, nou fè fòmasyon pou yo sou kontansye elektoral, nou fè fòmasyon pou yo sou dwa palmantè, nou fè fòmasyon pou yo sou gouvènans lokal, e des séries de formations ki ap kontinye jiskaske peryòd elektoral yo rive, men menm odela de sa egalman, paske nou rantre seri de fòmasyon yo nan yon dinamik d'éducation politique. Nou panse ke se pa sèlman moun k ap pran pouvwa, ni sèlman moun k ap kandida ki dwe fòme politikman, men sitwayen yo tou, yo dwe fòme. Fòk sitwayen yo konnen ki wòl yon kazèk, fòk sitwayen yo konnen ki wòl yon depite, fòk sitwayen yo konnen ki wòl yon majistra, pou lè depite a parèt devan l pou l pa di depite a konbyen dispansè ou pral ban nou nan sikonskripsyon nou an. Donk fòk edikasyon politik sitwayen yo fèt. Donk nou menm o nivo de Koze Jèn yo, nou angaje nou nan batay sa a. Nou genyen anpil lòt aktivite ke nou fè e gen lòt aktivite tou ki an kou, kòm pa egzanp, n ap travay sou youn nan gwo pwojè ke phare ke nou panse kite yon bagay ki ap konkrè, ke nou rele Maison de la Jeunesse Haïtienne. Maison de la Jeunesse Haïtienne nan, nou deja fè on konkou logo kote ke nou pèmèt ke jèn yo patisipe nan fè chwa de logo ki kapab idantifye pwojè sa a. Nou fè on konkou pou li e gen on logo ki finalman adopte e mentenan n ap pase nan de lòt faz ki ap genyen pou vini, kòm pa egzanp, paske Maison de la Jeunesse lan se on pwojè ke nou ap envite jèn yo fè, se jèn yo menm ki ap konstwi mezon sa a. Kapab toujou genyen sipò de patnè, de moun ki enterese, ki santi ke pwojè sa a li enteresan, yo vle met men ladan l, se n ap toujou byenvni. Men nou ap fè an sòt ke nou itilize yon metòd ke nou rele konbit pou ke nou arive a egzekite pwojè sa. Donk, an gwo, Koze Jèn yo, se sa. E Koze Jèn yo vrèman swete ke kolaborasyon sa ke nou ap fè la jodi a, li ale pli lwen. E Koze Jèn yo trè ouvè egalman a tout lòt estrikti ki prezan nan sal lan. Si nou genyen vrèman de echanj ke nou kapab fè pou konnen pi plis, paske nou gen sèlman 2 minit ke nou deja ale odela. Vwala, mèsi, m ap kanpe la. A toutalè. Dakò, mèsi Sonel. E Sonel pran anviwon 5 minit. Donk, pa rapò a tan n rete an, m panse ke n ka akòde chak lòt moun yo 5 minit tou. E nou envite Sogepro pou vin prezante nou kisa Sogepro ye. Wi bonjou, m se Jean Louis Frandy e jan nou wè kontou an sot fèt la, nou sòti lwen, se sak fè nou wè nou pou nou rive kote nou ye la. Nou se kòdonatè jeneral Sogeprod. Sogeprod nou gen yon non nou bay moun ki konprann e ki adèp e ideyoloji Sogeprod la, nou rele yo les Sogeprodistes. Ebyen nou di yon Sogeprodis se yon nasyonalis avan, men nou se yon imanis. Yon imanis se ke nou kwè nan yon ansanm de valè ki reyini moun. Pou mwen prezante Sogeprod, Sogeprod se yon òganizasyon ki gen pou objektif travay avèk jèn yo di pwen de vi sosyal ak kiltirèl. Nou pa di politik paske nou pa yon òganizasyon politik, men nou fè edikasyon politik jenès la tou. Sogeprod ankò se yon òganizasyon tou ki gentan etann ni nan travay de rezotaj n ap fè, nou nan 5 depateman, Plato Santral, nou nan Lwès, nou nan Sidès, nou nan Sid, avèk nou nan Sant. Sogeprod gen yon ansanm de reyalizasyon nou fè. Ansanm de reyalizasyon nou fè yo, piske se òganizasyon de jenès a òganizasyon de jenès, gen anpil ladan yo Koze Jèn yo fè, m ap sèlman ajoute sa Koze Jèn yo poko pa fè. Premye pwojè nou reyalize, nou gen yon aktivite ki se yon manifestasyon kiltirèl, ke nou rele l yon festifwa. Se yon analiz nou fè, nou di, Piske jenès la li gen yon fòs enèjetik, e nou gade, nou wè granmoun yo tou yo gen yon eksperyans, nou di poukisa nou pa fè yon aktivite ki kapab rive fè yon lyezon, fè yon travay de sinèji antre granmoun yo avèk timoun yo. Jan sitasyon an di, si la jeunesse savait, si les vieillards pouvaient. Sa vle di pou yo kòmanse travay ansanm nan sosyal ak kilti. Sa ki pral pote yon bon egzanp politik pou nou wè nesesite, se pa yon bagay nou pral bezwen ekate granmoun yo, men se avèk eksperyans yo pou nou met tèt nou ansanm pou nou reyalize Ayiti nou bezwen. Ebyen, fwa sa, se yon fwa ki nan moman yo sitou nan katye popilè yo, nou wè gen anpil jèn ki toujou pran de tèt yo swa des artistes, nou di, ebyen an nou mete yo an valè. Men nou gade tou, nan sektè a, nou gade nou wè pifò moun ki granmoun yo tou, yo toujou kwè nan ti biznis yo. Nou di ebyen yon festivwa, yon festifwa l ap lye aktivite jèn yo avèk aktivite jenès la. Epi nou sezi wè sa sa ofri nou an tèm de premye aksyon ke nou pral di nou sou 10 an de reyalizasyon, ki se pral pi gran aktivite ke nou pral fè. Nou te lanse nan Vilaj Solidarite, ke nou gentan reyalize nan 2 komin ak depatman deja. Nou kontinye ankò, nou enplike nou nan yon fòmasyon, nou di, jan nou wè logo Sogeprod la ke n ap gen pou n gade, nou wè se 3 ti tonton reyini ki reprezante lè 3 jenerasyon an. Nou di fòk nou gen yon vizyon, paske nou p ap vin dè etènèl jèn, nou di fòk nou gen yon vizyon pou nou prepare yon jenerasyon. Souvan nou toujou di, jenerasyon 86 lan, li pa prepare nou. Wi, men nou menm, nou idantifye pwoblèm yo. Nou se jenerasyon ki omilye a. Paske gen yon sosyològ bèlj ki di yon bagay. Li di peryòd antre lansyènte e le nouvo, yo di peryòd omilye a, li rele, e li menm yo rele kriz an sosyoloji. Sa vle di, imedyatman w ap pase de ansyen an pou ale nan nouvo a, Sa vle di ou pa, ou milye a li rele kriz. Sa vle di m souvan analize l konsa, de 86 à nos jours dans le nouveau, jiskaprezan Ayiti rete nan nivo de kriz an pèmanans. Sa vle di nou menm, nou vin jenerasyon de kriz sa. Ebyen si nou idantifye lansanm dè pwoblèm, nou menm ke nou pa jenerasyon ki pral chanje Ayiti a, men omwen fò nou fòme tèt nou pou nou jenerasyon k ap prepare jenerasyon pou chanje Ayiti a. Menm ke sa rive nou pa jenerasyon k ap chanje Ayiti a, men bay tèt nou kòm misyon antanke jèn, antanke moun ki nan politik, antanke sektè de landikape, nou se jenerasyon ki pral prepare jenerasyon pou chanje Ayiti a. Nou prepare kijan nou fè enpak sou timoun pou chanje nou yo. Nou gen yon fòmasyon nou pran sou ESK avèk yon fondasyon ki rele Fondasyon Limyè Lavi. ESK ki se edikasyon, edikasyon se yon kominikasyon. Sa vle di la nou vin rantre dirèkteman nan sa n rele dyalòg la. Fòk nou plis pale. Pale a timoun nan. Paske menm yon bagay yon timoun ap fè de byen ou de mal, mieux vaut pale avè l. Paske yon timoun ki tande a zòrèy, se yon granmoun k ap tande nan nouvèl osinon k ap tande nan dekrè yo. Ou p ap bezwen, si timoun ou ap bat lakay ou a, ebyen se li menm ki pral bezwen yon lapolis tou pou k fè l konnen gen yon lwa k di pa jete fatra. Sa vle di kòmanse depi lakay ou fè timoun nan konnen l tande a zòrèy. Lè sa, lè lalwa di yon bagay, li gentan prè pou li aplike l san l pa bezwen fòs mete. Pou n fini, nou enplike anpil. Pou nou di pou nou prepare yon jenerasyon, nou enplike anpil nan bourse d'études. E youn nan òganizasyon ki ba nou anpil bourse d'études pou ede nou, se RVC Minustah. E nou enplike anpil nan rezo pou nou redui vyolans nan kominote yo. M panse pa ret anpil tan, m ap kanpe la, men kanmenm n ap gen pou n aprann plis paske se yon, m kwè se yon kominikasyon an pèmanans n ap fè. Mèsi bokou. Mèsi Sogeprod. N ap envite yon reprezantan CESPA pou vin prezante òganizasyon an. Bonjour tout le monde. Non pa m se Watson Saint-Cyr, mwen se kòdonatè jeneral Centre de support aux personnes handicapées, CESPHA, ki se yon òganizasyon k ap batay pou respè dwa moun andikape ann Ayiti. Se yon òganizasyon ki pran nesans li le 16 jiyè 2016. Se ke nou apèn sot fete 6 an, 6 an nou. Se ke CESPHA li menm, veritab misyon li se fè pledwaye yon fason pou dwa moun andikape respekte. Paske lè nou reyalize ansanm de stigmatizasyon, ansanm de stereyotip k ap travèse sosyete a, se ke nan CESPHA, nou òganize nou yon fason pou vwa nou ale jwenn lidè konsène yo, yon fason pou dwa moun rive respekte ann Ayiti. Se ke anndan CESPHA, nou genyen yon kantite aktivite nou reyalize, tankou nou konn akonpanye moun andikape pou rive jwenn materyèl adapte ke yo bezwen, tankou chèz woulant, beki, kann, paske gen diferan tip de kann, gen kann anglèz, kann walker, eksetera, yon fason pou moun sa yo kapab vakye avèk aktivite yo san difikilte. Se ke anndan CESPHA tou, se ke nou reyalize plizyè seyans de fòmasyon, sitou avèk moun tankou ki pa t andikape, ki vini briskeman andikape. Paske lè yo vini nan nivo sa, yo difisil pou yo reyadapte yo nan sosyete an ou nan kominote yo. Pou sa, nou menm anndan CESPHA, nou mete yon sèvis dakonpayneman sikolojik. Swa gen dwa tou moun nan pral sibi yon entèvansyon ki pral fè yon anpitasyon, nou bay li akonpayneman sa anvan anpitasyon an e aprè anpitasyon an, yon fason pou li kapab reyadapte li mye nan sosyete an san difikilte. Se ke anndan CESPHA tou, nou fè fòmasyon pou moun andikape yon fason pou ranfòse kapasite yo. plis konfyans nan tèt yo, plis devlope estime de soi yo, epi pou yo renmen tèt yo plis, paske sa nou reyalize tou, nou reyalize nan kesyon moun andikape, dèfwa lè moun nan ap viv avèk andikap, li kòmsi ta vle pa renmen tèt li, li ta vle ekskli tèt li dèfwa pèsonèlman. Pou sa, se sa ki fè nou mete pwogram sa a yon fason pou ede moun nan konprann reyalite an e angaje li pou respè dwa moun andikape tou. Se ke anndan CSPHA tou nou genyen yon konferans anyèl ke nou fè, se yon konferans sou enklizyon kote nou envite plizyè òganizasyon, plizyè moun tou k ap pran desizyon nan kominote an, nan sosyete an, yon fason pou konprann reyalite kisa enklizyon an ye, kijan yo menm yo kapab angaje yo pou rive fè enklizyon nan sosyete an. Se ke anndan CSPHA tou, wi, se ke nou genyen, nou sot reyalize yon gwo kokennchenn aktivite, se te 29 jiyè, kote nou te rive genyen anpil, anpil moun ki te la. Se yon pwojè kote nou reyalize yon dokimantè sou kondisyon vi moun soud ann Ayiti, prezante pwoblèm yo, enstitisyon tou k ap ba yo sèvis, difikilte yo genyen nan sosyete an pou yo fonksyone, puiske moun sa yo se yon kategori moun ki genyen anpil difikilte nan kesyon aksè ak enfòmasyon. Se nan kad sa ke nou lanse, nou te fè reyalize pwojè sa, yon fason pou nou panche vè difikilte moun sa yo ap konfwonte nan sosyete an. Se ke aktyèlman, pwojè nou genyen an kou, se avèk dokimantè sa, fè yon kanpay de sansibilizasyon nan kominote ayisyèn nan. Yon kanpay sansibilizasyon, mwen p ap rete la sèlman nan kapital lan, paske nou nan zòn elwanye yo, se ke moun yo konfwonte avèk anpil, anpil, anpil pwoblèm ke mwens ke moun nan kapital lan. E moun yo tou manke konn dwa yo tou nan kominote pwovens yo. Se ke se sa k fè nou angaje nou nan CSPHA ane sa pou nou lanse yon kanpay de sansibilizasyon nan plizyè depatman nan peyi Dayiti. An gwo, se sa ki CSPHA. Mèsi bokou e mèsi pou efò nou. Ok, mèsi Watson. Nou envite reprezantan kilès yo vin prezante òganizasyon an pou nou. Finalement, on a une femme. FIBERS est une organisation locale de femmes handicapées créée en mars 2007, promouvant les droits des filles et des femmes handicapées, ainsi que le renforcement de leur rôle dans les tables décisionnelles. FIBERS partage la vision d'une Haïti où les femmes et les filles handicapées ont leur mot à dire dans les décisions stratégiques qui les concernent. Sa mission est de contribuer à l'amélioration des conditions de vie des femmes et des filles handicapées dans la société haïtienne et au renforcement. Mwen menm espesyalman, istwa pa m kòmanse ak FIBERS lè m te fin fè twazyèm. Donk, m soti an pwovens, m vin lekòl isit. Paran m pa t gen kay nan kapital la pou m te kontinye. Donk, se te trè difisil, paske sa te bay paran m anpil pwoblèm. Mwen fini, yo di yo ta renmen ke m kontinye, men yo pa gen kay nan kapital la. De la, mwen jwenn yon zanmi ki ap pale m, li di, ou pa konn òganizasyon sa, men kisa l fè, men kisa l fè. M di, o non, m pa konn òganizasyon an. Epi vrèman, m fè kontak yo, òganizasyon an, yo loje m la. Donk se la, paske FIBERS gen yon lokal kote ke yo loje fanm andikape ki gen difikilte pou yo kontinye avèk etid yo. Donk se la mwen kontinye, mwen rive nan filo, mwen fè etid pwofesyonèl mwen, mwen aprann kominikasyon, mwen aprann masoterapi, anpil lòt eksperyans, anpil lòt bagay ke m aprann. Donk se a lèd de òganizasyon sa ki te ban m posiblite. Donk, òganizasyon sa, se pa travay sa sèlman ke li fè. Paske nou rankontre de moun ki andikape, ki santi ke, ki pa kwè nan tèt yo, kote ke se de moun ke sosyete a neglije. Donk, anpil fwa, nou konn ap pale, n ap di, men sa k fèt, men sa k fèt. Donk, mwen menm, mwen se yon benefisyè de FIBES. Donk, ou kapab wè sa. Donk, se pa rapò avèk tout travay. Donk, mwen menm nou wè ki prezidant FIBES la, se pa la mwen te kòmanse. Mwen vin manm FIBES, mwen aprann, epi kounye a jodi a, mwen responsab, m ap dirije FIBES. Donk, te gen yon istwa ki te kòmanse. Nou gen yon pakèt aktivite ankò ke nou fè. Nou gen yon sant kiltirèl e pedagojik ke FIBES li apèn inogire nan mwa me a ki sot pase. Donk, kote ke moun nan ka vini, li fè lekti, li fè rechèch, tou sa yo ansanm de aktivite. Ankò, nou genyen de gwoup de soutyen ke nou fè pou fanm andikape yo ki viktim de vyolans, ki bezwen vin eksprime mank de satisfaksyon yo, jan yo viktim pa rapò avèk tout maltretans ke yo genyen nan sosyete a. Donk, se tout travay sa yo, e bagay yo tèlman anpil, se sa k fè m ap pase kòlèg mwen pou li kapab ban nou plis detay sou aktivite ke nou menm nou reyalize. E m ap di nou, m ap kontinye pou nou, pou m di ke sant lan, li menm li sou pye, jan kòlèg mwen Remise di l lan, depi mwa de me. E se yon sant ki ouvri avèk tout jèn ki ap travay sou memwa yo, paske premye sa nou fè, se rezoud pwoblèm elektrisite, rezoud pwoblèm entènèt. E nou gen yon espas enfòmatik ki gen òdinatè ki disponib, e nou mete de pèsonèl ki la 24 sur 24 ki kapab oryante yo vè liv. E nan menm objektif sa, nou te twouve l enpòtan, si nou anvi mete yon sant kiltirèl, poukisa pa yon bibliyotèk? Donk, nou te plizyè ki te oblije pran yon fòmasyon. E la, mwen menm, m kapab di ke mwen pran fòmasyon de fwa, paske m te pran l deja, m pa t ka konsidere tèt mwen kòm bibliyotekè. Men m te di, si m pral jere gwo bibliyotèk FIBES la, mwen dwe al rafrechi memwa mwen. E la, nou gen nou twa ki se bibliyotekè, donk nou te konn kòman pou nou ranje liv yo, e nou te konn bezwen jèn yo tou, timoun yo tou, san pa bliye yo. E aprè gwoup de soutyen ke nou fè pou fanm ki viktim vyolans yo, nou fè des activités de génératrice de revenus, e m ap di nou ke FIBES nan de depatman, se Lwès e Nòdès, avèk ACTED nou genyen yon pwojè ke nou ap fè avèk fanm andikape nan Nòdès, ki gen ladan Wanament, Ferye, Fò Libète. E nou fè tab sektoryèl ki li menm regwoupe tout notab nan chak komin sa yo. Gen Fò Libète la, jodi an la, gen yon tab sektoryèl k ap fèt Fò Libète. Malerezman, nou menm nou jere a distans, menm lè w wè nou la, tanzantan si nou wè nou on jan tèt bese, se paske gen swivi k ap fèt an absans nou, gen yon ekip ki li menm sou pye a fè. Yè se te pou Ferye. Tab sektoryèl la, se sa nou rele tab de dyalòg la, ki li menm gen ladan li yon reprezantan oubyen de reprezantan nan Lapolis Nasyonal Dayiti, e gen jij de pè, genyen majistra vil la ki se premye sitwayen an, genyen de notab, genyen moun, de pwofesyonèl de sante, kòmsi tout, se vrèman nou eseye manyen tout moun nan sosyete sivil la, epi manyen tou reprezantan òganizasyon andikape, òganizasyon fanm, tout òganizasyon. Epi avèk aktivite fòmasyon sou aktivite jeneratris de revni yo, nou aprè sa, paske ke nou menm nou plis di ranfòseman kapasite ekonomik medam sa yo, rann yo endepandan, paske souvan lè moun nan andikape, li toujou, nou tèlman nan sosyete nou, nou fè l santi ke li dwe depann de yon moun, li vin li menm vin andikape yon dezyèm fwa, an sitiyasyon de andikap. Donk nou menm, aprè fòmasyon an, nou te, pandan tout peryòd fòmasyon, mande yo kisa yo vle fè, se vrèman yo, kisa yo deside, ki biznis yo wè yo ka fè, epi aprè sa, nou ale, nou remèt yo chak yon chèk an fonksyon de biznis ke yo vle fè, e nou menm nou la pou nou kontinye sipòte yo, kontinye epi fòme yo, menm si yo menm tou, paske se yon esè, kanmenm fòk nou te wè kisa sa bay pou nou ka wè kòman sa ka ale pi lwen. Epi ankò nou fè fòmasyon sur les concepts de base du handicap pour des jeunes activistes, paske la m panse nan lekòl nou chak nou te ka gen yon grenn moun andikape ke n te rankontre, men nou pa t konn kòman petèt pou nou te pale avè l, kòman pou nou te entegre l. Men la, nou menm nan FIBES, nou fè fòmasyon sou sa pou jèn yo, jèn tankou nou yo, nou fè fòmasyon pou nou sou konsèp andikap yo, epi chak mwa nou gen yon kozri mansyèl ki li menm entèvenan yo se de pwofesyonèl. Kozri sa yo se toujou gen de tèm ki yo menm la pou ap sansibilize piblik lan sou vyolans fanm ak tifi andikape ap sibi nan sosyete a. E si nou ta pran pou nou ta rakonte nou sa FIBES ap fè, m panse nou pa t ap kontinye, men se yon plezi. E FIBES, adrès li se nimewo 3 enpas Sen Jis, Kristwa, se nan menm rantre ak USB. E nou ouvri pou pati politik yo. M vrèman felisite nou ke nou jèn. Donk nou menm nou te panse se nou ki te pi jèn, lè m gade m wè nou jèn. Donk se vrèman a felisite, m panse nou pran desten nou, menm si nou pran sa nan ta, e m vrèman swete ke nou fè, nou gen pepinyè, ke travay la kontinye. Mèsi.